Jelatin, yon mirak pou sante nou. Men lè n pale de jelatin, anpil moun sèlman wè sa ki kolore a. Sa yo konn bay timoun oubyen yo konn manje aprè repa a. Men nan tèt yo, yo pa vrèman konnen tout benefis ke vrè jelatin nan li menm li genyen. Jelatin ki kolore a, sa ke w ap gade la a, li pa itil anyen. Li pa pote anyen de bon pou sante w ni pou kò w. Non, m pa ka di sa. Wi, li pote yon bagay. Li pote maladi sik. Men, si w itilize jelatin natirèl la, sa ki pa gen ni gou ni koulè a, ebyen li menm li se yon mirak ki pral elimine yon pakèt maladi nan kò w. M konnen nan moman an la anpil moun ap poze tèt yo kesyon. Y ap di, ebyen kòman sa Smog? Ebyen Smog pral eksplike w. Ebyen zanmi m, si w itilize jelatin ki san gou e san koulè a jan nèg mawon pral eksplike w li la, menm lè w ta gen 89 an, ti po w pral swa tankou yon jenn gason oubyen yon jenn fanm. Dwèt ou yo p ap defòme, po men w, po pye w, po vizaj ou, yo p ap defòme. E zanmi m, ou mèt kwè m, afè doulè nan kò a, w ap bliye sa. Afè gen kò fè mal, senti fè mal, jenou fè mal, dèyè tèt fè mal la, se bliye sa. Epi tou, li se yonn nan meyè pwoteksyon de kartilaj. Non sèlman li se yon meyè pwoteksyon de kartilaj, li rejenere kartilaj. Kesyon krit krit, sa yo rele kout jenou, sa yo rele krit krit jenou an, krit krit kout ponyèt la, ebyen pwoblèm sa yo nan kò pral disparèt avèk yon senp engredyan fasil, rapid ke w pa t konnen. Men pa bliye, Nèg Mawon TV la pou l enfòme w, e sante w se pi gwo priyorite m. E remèd sa ke Nèg Mawon pral eksplike w la, kèlkeswa laj ou genyen ou ka fè l. Tant ou fè l pi bonè, li pi bon toujou, ki pral pwoteje sante w ak espri w. Zanmi m yo, avan menm n ale pli lwen, m ap envite nou like, pataje e kòmante. Se konsa w ka sipòte travay sa, se konsa w ka bay sipò ak bèl travay sa k ap fèt sou entènèt la. Jelatin se meyè kolajèn natirèl ki bon pou zong ou, pou zye w, pou cheve w, ki pral elimine doulè nan kò w, doulè nan jenou w, doulè nan zo w e l konbat artrit. Gen anpil moun ki pa fin klè sou kolajèn nan, k ap poze kesyon sa, k ap di ebyen Smog, e kolajèn nan menm kisa l ye? Kolajèn se yon pwoteyin ke kò w pwodui natirèlman, ki responsab pou asire detèminasyon ak elastisite po a, pou fè po swa, po w bèl. Li se yon pwoteyin ki kenbe selil yo fèm e ki ini yo, ki enpeche e elimine trè dekspresyon nan vizaj ou, nan po men w, etc. Li evite ondilasyon. Se menm kolajèn sa ki kenbe cheve w an sante. Ebyen, lè kò w vin pa pwodui ase de kolajèn, ou kòmanse granmoun rapid. Cheve nan tèt ou kòmanse tonbe. Zong ou kòmanse vin tankou yon bagay ki pouri. Doulè kòmanse anvayi w. Ebyen, jodi a sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV, nou pral ba w yon resèt ki senp, ki fasil, ki rapid e ki efikas ki pral ogmante kolajèn nan kò w. Pou rive fè gwosè remèd sa, w ap koupe yon sitwon ki pwòp ti mòso ti mòso. W ap bezwen yon zoranj dous tou, w ap koupe l ti mòso ti mòso. W ap mete yo ansanm epi ajoute yo nan yon resipyan pandan w ap ajoute dlo ladan l. Kite yo bouyi pou 10 minit. Aprè sa, pase yo nan paswa, mete l nan yon vè. Kounye a, ou pral ajoute dènye engredyan mirak la, ki se yon kwiyè jelatin ki pa gen gou, ki pa gen koulè. Tande byen wi, se pa sa k gen gou, ni se pa sa k gen koulè. Epi brase l byen brase pou jelatin ou an ka byen fonn. N ap raple w ke Nèg Mawon gen yon gwoup WhatsApp pou moun ki ta vle pa rate okenn videyo. On moun ki ta vle resevwa tout dènye videyo ke Nèg Mawon pral sòti yo dirèkteman sou telefòn ou, antre nan gwoup sa apati de yon link n ap kite nan kòmantè a. Pataje videyo sa nan kontak WhatsApp ou bay fanmi w ak zanmi w. Pataje l tout kote sou Facebook, tout kote nèt pou videyo sa ka rive trè lwen. Pa bliye w te sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV e nèg k ap pale a se SMOG Smog, SMOG Baby. Pa bliye like, pataje, kòmante paske lè w fè sa, sa fè m anpil plezi. Ebyen zanmi m, remèd mirak ou a gentan prè. Bwè remèd sa chak swa anvan w dòmi. E ke Bondye anwo nan syèl la ki genyen tout pouvwa a kontinye beni w, gade w, pwoteje w, gide w ou menm ak tout fanmi w.